Ou jèn gason ki gen isi a? Papi Love? Papi Love, wi? Ba misye bale a menn. Met tòch la fè rapid. Gade ou pa janm konn leson, bagay. M ap konn sa jodi a. Jodi a sa fini. Sa gen. Al pran liv, al pran liv la mwen la. Pran liv la sou fenèt la, pran mwen. M tande ou pa konn pran liv, ou pa konn leson. Ban m poze de twa kesyon, poko. Tann m al dèyè liv la pou ou. Ou al pran liv la mwen. Men l devan w la, ou pa wè l? Non, m al pran l la pou ou. Mwen konn leson, bagay. Tonton. Men liv la. Bon, fout ajenou la, fè rapid. Ba liv sa e de fanm li ba li menm. Quelle est la science qui étudie la femme? Tann kanpe tonton. Kòman? M fin kanpe, m ka ba w. M di w kanpe. Fò w kanpe? Kanpe non. Kanpe pou, oh. Ou pa respekte granmoun ankò menm. Wi, quelle est la science qui étudie la femme? E papa m kote fè rapid. La science qui étudie la femme, elle s'appelle... La science qui étudie la femme. La science qui étudie la femme. W ap bat tèt ou, nan tèt ou l te ye. La science qui étudie la femme. M te konnen l, m bliye l. M te konnen l. M ap fè w raple, m ap fout w sèl kout liv la la w ap raple w li. La science qui étudie la femme s'appelle milgoudoloji, milgoudoloji.